Bonswa, se Rezo Ayiti Ka Fèl. Nou se yon chèn YouTube ki fè pwomosyon kiltirèl e touristik peyi Dayiti. Èske ou ka ba nou yon ti eksplikasyon sou aktivite sa a k ap fèt la la jodi a? Salut, mwen se Desteville Sophia. Mwen se kòdonatris SOJIDA ki se Solidarité des Jeunes Intellectuels Dévoués et Avisés. Aktivite sa nou sou katriyèm edisyon ane sa. Nou envite lòt moun malgre yo pa vini men nou menm nou toujou fè efò, nou prepare yon fason pou nou satisfè piblik la. Men èske w panse se pwoblèm ekonomik ki fè moun yo pa prezan nan aktivite sa jodi a? Bon, sa ka rive wi, men gen moun ki wè nou la yo panse bagay yo chè pou jan nou enstale a. Men yo pa konsa vrèman. Epi moun yo pè tou akòz manke sekirite nan peyi a, se sa k fè ou wè bagay yo yon ti jan konsa ane sa. Wi, paske m wè vre ane pase te gen anpil moun, m te wè anpil aktivite, anpil moun t ap monte desann. Men jodi a m pa konnen si se aswè ap gen aktivite, men jodi a m wè la pa tèlman gen moun k ap sikile. Se sa m ap mande m èske se pè moun yo pè, paske ou konnen peyi a kijan l ye. Men èske ou menm ou te la yè? Depi yè nou la. Nou la depi yè. Yè sa te pi raz toujou kòmsi ou pa t wè tout moun ap monte desann konsa. Men pa rapò a jodi a, ou konnen lavèy fèt la, w ap wè gen plis moun epi pita ap gen plis aktivite la. Moun isit si w ap fè aktivite pa mete swa w ap jwenn yo lajounen. Se aswè yo plis soti. Èske aktivite sa a l ap la tout demen si Dye ve oubyen a depi aswè a n ap tèmine? Non, n ap la tout demen si Dye ve aprè mès n ap antre. Ok, Ayiti ka fè l remèsye w. Nou remèsye Ayiti ka fè l tou. Ok, mèsi. Jodi a la nou prezan nan Lyankou, ou konnen jodi a e fèt Mon Kamèl. Jodi a nou deside kòmsi pou n pran kèlke imaj paske nou gen yon chanèl YouTube ki se Ayiti ka fè l, ou ka remake l sou mayo a. Donk nou te vle konn kòman fèt la ye, kòman sa ap pase. Daprè ou menm, dan lansyen tan avèk kounya kòman ke ou remake bagay la? Nou konnen ke menm jan ke Bib la di l, yo di nou nan Bib la ke bagay ansyen yo pase men tout lòt bagay yo vin devni nouvèl. M panse ke gen yon lòt, gen yon lòt allure, gen yon lòt anplè nan fèt Mon Kamèl. Paske dan lansyen tan, wout la pa t asfalte, pa egzanp, lè n pran, pa egzanp, 98, 99 rive jodi a, wout la asfalte. Epi nou konnen ke ann Ayiti, se youn nan zòn ki chaje avèk dyaspora. E nou konnen le moman aktyèl san dyaspora pa t ap gen peyi. Kòm nou nan yon kriz politik, èske w santi gen fèt vrèman? Kòmsi èske w wè gen aktivite? Kòman w konprann li pa rapò avèk kòm fèt la kòmanse depi yè, epi l ap fini demen avèk mès la? Bon, pou kesyon gen fèt, m panse ke nan kèk ane, pa gen fèt. Pa gen fèt, e nou konnen ke kijan kriz peyi a ye. Alò nou kapab di nou nan yon peyi perye. E tout moun pè. Pa egzanp, mwen menm m te Sodo le 12 e yè m vini, plizyè moun mouri Sodo. Nou pa konn koz la. Nou pa konn koz la, tout moun nan peyi a pè, ou oblije pè tout moun, e m panse Lyankou, Lyankou dyaspora, kote ke nou di Lyankou plen dyaspora, men dyaspora yo plis kwè nan machin, vin a machin tan ke yo, yo anbeli fèt la, yo anbeli fèt la, pa egzanp w ap wè nan lari a la a, tout dyaspora pran machin yo, e pa sou gran ri a yo rete vre. Yo, yo, yo ganlè panse se machin nan egzatteman k ap fè fèt la bèl. Nou konnen ke fèt sen, pa egzanp, fèt patwonal, se vodou ki pou fè l bèl. Pa egzanp, yo ta tcheke gwoup vodou yo vin jwe, etsetera, men yo wè se mete bèl machin nan lari a pou yo wè ke yo gen bèl machin. Okontrè, se gate yo gate fèt la pito. Yo gate fèt la paske yo anpeche peleren yo mache. Epi Lyankou chaje ak avèk sit kote ke yo ta kreye dè aktivite pou peleren yo jwenn kote yo pral benyen, jwenn kote ke yo pral limen, etsetera. Men, e pa sa yo fè, m panse ke alalon, alalon gen moun k ap panse pou zòn nan, m panse ke nan 5, 10 an ankò, nou va gen yon bèl fèt Mon Kamèl. Ayiti ka fè l remèsye w. Mèsi anpil Ayiti ka fè l. M panse ke depi n met tèt ansanm Ayiti ka fè l. Egzat, mèsi.